m tèlman fyè dèske m ayisyen, nou te fè yon konferans mistik, si w ta vle, yo mande m ki kote m ta renmen reyenkane. Sa se piblik la ka yon ti jan mal pou konprann sa sa vle di, la reyenkanasyon, ki kote m ta reyenkane, m di ann Ayiti, paske inyorans anvlope Ayisyen. M ta renmen ba yo plis limyè. Il y a un vieux dicton qui dit : il faut toujours écouter les expériences des grands et les mettre en pratique. Se nan sans sa a, Haïti Découverte envite nou swiv yon lòt pèsonaj ki enpòtan, ebyen eksperyans li, fason ke l konsevwa lavi, pral ede nou anpil kòm fanatik Haïti Découverte. Jisteman, nou gen avèk nou Jean Toussaint Bosquet, Boskito pour les intimes. Monsieur Boskito, bonsoir. Bonsoir. Et bienvenue sur Haïti Découverte. Merci. E ou sou Haïti Découverte, jan nou di l la, Haïti Découverte, se yon lòt prezantasyon, yon lòt reyalite lakou peyi Dayiti. Mesye Boskito, pour les intimes, Jean Toussaint Bosquet, e nou alavanvèy fèt patwonal Sen Lwi, ki se patwon Mirebalais, e kijan ou wè fèt sa, se kisa fèt sa reprezante pou ou antanke Mirbalezyen? Bon, m ta di, yon fèt, òdinèman, piske mwen depi m jèn jan m ap viv fèt la, men se tout diferan ke pa le pase. Paske pase se pa konsa te fèt. Nou te konn mete estati a, fè tou plas la avèk estati a, koulye a sa pa fèt, moun ki te konn fè sa yo pa la ankò. Epi, on est vivant, mais on ne vit pas. Lè yo t ap fè sa, nou t ap viv, men koulye a se vivan, nou jis vivan, men nou p ap viv. Sa vle di anpil bagay chanje. Tout, se pa anpil, chanjman konplètman. Pa egzanp? Pa egzanp, on ne respecte pas. En plus, à Mirebalais pou kòmanse, ou gen dwa di a 50% pa gen Mibalezyen, Mibalezyen. Mirebalais. Se lòt moun ki... Se lòt moun ki vini. Depi aprè siklòn Hazel, Inès, tout moun sa yo vin ret Mirebalais, se yon lòt sistèm. Nèt. Lè m te jèn jan, m ap sonje gen de lè, se te Monpwen, moun sa yo ki te jij de pè, yo konn ouvè tribinal la, yo pa janm jwenn yon moun, yo fèmen l. Koulye a, se moun y ap ranvwaye, sa vle di ke se yon lòt sistèm, Mirebalais se yon lòt Mirebalais nèt. E pa jounen jodi a, pa rapò avèk klima ensekirite ki gen Pòtoprens lan, popilasyon Mibalè a vin ogmante anpil, e kay ap konstwi tribò babò nan peyi a, men jenès sa a, li merite yon modèl, li merite yon bon repè pou l kapab ale nan bon direksyon. Se kisa k ap fèt? Efektivman, se vre. Men, èske y ap swiv modèl sa a? Èske yo gen edika, èske yo edike ase konsènan? Paske pou swiv, pou aprann, fò w mete w, kòm ta di, an dyapazon pou aprann sa y ap anseye w la. Men, jenès la pa, piske li deja mal anseye deja, li mal pati, pwofesè yo, yo pa jwenn anyen nan lekòl, yo pa jwenn anyen nan relijyon. Enben, ou ta di, psichikman, yo deprave nèt. Yo deprave psichikman, yo pa an eta de reseptivite, yo pa ka resevwa, piske yo pa edike. Kòman w prale a, kòman w prale? Mwen menm, m te konn pale nan radyo. M te konn santi m trè bagay lè m, pou konpliman m ap pran, menm lè relijye, lè tout popilasyon an, nan tout kouch sosyete a ap fè m pou konpliman. Depi nan sirè de chaussures jis nan prèt ap fè m konpliman. pou sa m ap di nan radyo, paske sa m ap di yo sòti de lòdinè. Men, à quoi ça se sert? Piske ou rive nan yon stad, yè m ap pale, m ap di ke nou rive nan yon stad ke nou p ap viv. On est vivant, mais on ne vit pas. Piske si yon sosyete pa gen respè, si yon sosyete pa gen renmen, li pa gen sèvi, enben, nou te gen yon bagay ann Ayiti, se te yon afè de konbit. Moun ale ede moun. Sa, Bon, en un mot, en un mot, gen yon pakèt bagay ki chanje Mirebalais. E pa egzanp, lontan, pa egzanp, ou pale de konbit, men kounye a la, gon sòt d'égoïsme ki, se, Jisteman. Chak moun wè tèt yo kounye a la. Wi, jisteman. Se sa, se sa. Se sa k fè nou, limanite antyè konsa. Afè kabrit pa afè mouton. E alò ke se jis le contraire de toutes les lois divines. De toutes les lois de la métaphysique, se tout kontrè. N ap fon. Paske nou tout se nou. Nou tout se nou. Nou se yon, nou ta ka, si nou ta vle anplwaye yon sistèm, bagay, kouman nou ta di, nou se yon kare k vin lozanj. Si nou ta vle matematikman palan, nou te kare, anpi tout moun vin lozanj. Sa vle di gon transfòmasyon. Yon kare defòme. Non, pa gen moun ki kare ankò. N ap fè yon vye ti kite selebrasyon fèt Sen Lwi a. E Mirbalè se yon vil ki gen plis pase 200 zan distwa. Wi, li gen plis. E listwa rapòte vil Mirbalè, vil Mirbalè te kreye an 1702. E Toussaint Louverture te konn nan lit kont Lèzanglè, te konn vin Mirbalè, e dòmi, tout bagay. Genyen Chalmay Peral ki te la, e genyen, Avan sa te gen Bertrand Daugeron. Bertrand Daugeron, e nan istwa pa nou an la, te genyen Benoît Batraville ki te youn nan chèf de fil rezistans kont okipasyon amerikèn nan. E kesyon n ap poze w, jounen jodi a, èske bèl istwa mouvmante sa a Mirbalè genyen, èske bèl istwa sa a, li rete nan lespri w antanke sitwayen? Se sa k fè m soufri plis. Se sa k fè m soufri paske m lwen, lwen, lwen de la reyalite. An nou di pa egzanp nan drapo gen linyon fè lafòs. Anpi afè kabrit pa afè mouton. Se jis le kontrè. Sa se Pétion, se Toussaint Louverture ki vin ak Christophe ki vin avèk sistèm sa, linyon fè lafòs. Sa se yon reyalite, on ta di, se yon ekspresyon sakre. Bon, nou abandone l. Pou kòmanse, nou ta di ke nou nye drapo nou. Paske men sa, men sa, paske mesye, youn nan prezidan Etazini te di ke se moun ki pi de byen, nasyon ki pi de byen k ap viv Ozetazini. Li di sa nan radyo, m te tande sa, m te Ozetazini, m te tande sa nan Miami Herald. Li di se youn nan nasyon ki pi de byen. Ayisyen se youn nan nasyon ki konpòte l pi byen. Pi de byen k ap viv Ozetazini. Alò ke pou espayòl sèlman gen 14 nasyon Ozetazini ki pale panyòl. Sa vle di ou pa bezwen mande pou tout lòt yo. Bon, men sa prezidan an di. Men pou nou retounen nan Jimmy Carter. Jimmy Carter. E pou nou tounen nan Mirbalè, sa vle di ke sa vle di bèl istwa mouvmante Mirbalè sa, li rete nan lespri w. Mirbalè, ou se yon Mirbalezyen, w fyè de sa. Wi, wi, wi. Li rete nan lespri m a tèl pwen ke m te Ozetazini, m gen yon drapo sou, yon tatou drapo sou epòl mwen. Se yon bagay ki emouvan tout moun. Tout moun, wi, se, alò ke gen Ayisyen ki gen drapo ameriken kòm tatou sou yo, anpi mwen se drapo ayisyen m gen. Ok. Men, sa vle di ke m se yon moun, m ap mande, gen de fwa m konn ap poze tèt mwen kesyon. Ou fyè dèske w ayisyen? M tèlman fyè dèske m ayisyen, nou te fè yon konferans mistik, si w ta vle, yo mande m ki kote m ta renmen reyenkane. Sa se piblik la ka yon ti jan mal pou konprann sa sa vle di, la reyenkanasyon, ki kote m ta reyenkane, m di ann Ayiti, paske inyorans anvlope Ayisyen. M ta renmen ba yo plis limyè. Tèlman mwen menm, m fyè dèske m ayisyen. E Ou se moun Mirebalais, e natif natal, ou se yon sitwayen de souche, e orijinal vil Mirebalais, men ba nou kèk ti bon kalite moun Mirebalais genyen, e temwayaj yo di ke Mirebalais gen moun ki trè ospitalye, moun Mirebalais renmen resevwa moun lakay yo. Èske se vrè? Wi, se yon verite. A 80 pousan. Nou gon lòt bagay ki nou tèlman, a tou leksè nwi, moun Mirebalais tèlman ospitalye, yo toleran a leksè. M te pale a yon prèt yon fwa, li poze kesyon sa ou poze la, m di l moun Mirebalais tèlman toleran, yo rans. Paske yo ale an tou leksè nwi, moun Mirebalais toleran anpil, anpil, anpil. Okontrè, lè w di toleran, kòman sa? Ou aksepte nenpòt kondisyon. Nenpòt sa moun, se sèl Mirebalais moun fè nenpòt bagay anpi moun nan nan lari, l ap di, l ap pale a tout moun, li pa gen pwoblèm. Ou, afè de vòlè, moun ap fè ti laksine, vòlè, bagay konsa. Moun nan fè sa anpi l toujou ret kote l rete a. Moun yo pa mete l deyò, ni yo pa rele l nan tribinal. Mwen menm k ap pale avè w la, m prete yon zanmi m te gen Ti Rivyè otomobil mwen, li pa janm tounen pote l ban mwen. M pa rele l nan tribinal, m pa rele l nan radyo. M pa wè tèt mwen pou m pa pral rele l nan radyo, piske si m pa t byen avè l, otomobil mwen pa ta ka nan men l. Se pou m di w kòman tolerans moun Mibalè ye. Se anpil, se gwo koze. M pa janm, jis koulye a, m pa pran ni motosiklèt la, ni otomobil mwen. Men, dan lè fè. Se konsa tout moun Mibalè ye. Nou prèske nou ta di ke nou pa bay bagay yo enpòtans. Men, se moun Mibalè konsa, se pa moun ki vini yo sonje nou di sa. Se sa. Ou se yon oktojenè. Sa vle di ou gen 80 zan. E jenerasyon yo pa menm, yo varye de yon epòk a yon lòt, e de yon tandans avèk yon lòt. Men, antan ke moun Mirebalais natif natal e antan ke sitwayen, èske ou panse ke li enpòtan jounen jodi a pou n sove sosyete a, fòk ta gen yon kanpay edikasyon, yon kanpay nan sivilite, paske nou anvi sispann, Ayisyen anvi sispann Ayisyen la, daprè mwen, daprè mwen menm. Pa anvi. Pa anvi, je viens de vous dire que Ayisyen an gen foto tatou ameriken sou li. Li gen foto, li gen drapo fransè, li gen drapo ameriken sou li, alò ke li pa gen drapo, li pa met drapo pa l. Sa vle di pa sispann, li pa, m pa. Ayisyen sispann Ayisyen. Li sispann Ayisyen. L ap anvi chanje idantite l. Sispann Ayisyen. Wè. Piske gen yon bann bagay ki defann, ke se defandi de fè, defandi de fè, defandi de fè, se nòmal. Piske m gen plis ke 40 an depi m te gen yon zanmi m, e se pa t yon iletre, se te yon moun letre. A lepòk sa yo, li te fè retorik, se te Ti Riche. Misye di, manti pèmisye. Ou gen dwa manti, gen de sikonstans fò w manti, alò ke manti se krim. A tou, metafizikman pale, manti se krim, kèlkeswa kondisyon w manti a. C'est exact. Pou ou menm, fòk ta gen yon kanpay edikasyon pou sove jèn ti Ayisyen la. M te tèlman panse a sa w di a, m achte yon tè Mòn Fò, yon kawo tè, se pou m te fè yon kolèj. E ki non kolèj la? Toussaint Academy. Paske m te, se pa paske m se Tousen non, se paske m renmen filozofi Toussaint Louverture. Ap mande m kote edikasyon sa a soti, paske misye gen yon seri bagay li di, yo pa, yo sòti de lòdinè. Toussaint di, la couleur de ma peau nuit-elle à mon honneur et à ma bravoure? Sa pa ekri nan liv. Toussaint Louverture di, on a abattu le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs, mais il repoussera par ses racines parce qu'elles sont vivaces et profondes. Enben, ann nou wè non. Se pou yon moun lejè li ye. Charles de Gaulle di, Toussaint Louverture pa aboli lesklavaj ann Ayiti, men se lesklavaj dans le monde entier. Toussaint Louverture te konn vin la Mibalè tou. Vin goumen ak Anglè yo. Li rete nan legliz sa, nan legliz nou gen la. Toussaint Louverture konn legliz sa. Lè sa, li pa t kouvri an tòl. Se an tach li te kouvri. An tach. E m te poze w kesyon sa talè a. M te poze w kesyon talè. E kisa nou fè? E kisa nou fè a bèl istwa sa a? Repran, ah. Bon, gen bagay ki pi bèl pase sa nou kite. Nou met sou kote. Gen bagay ki pi bèl pase sa nou met sou kote. Bokou, bokou pli bèl ke nou pran. Men lemonn antye ap pratike planik, planik. Li antikris. Lemonn antye konnen lenferyorite feminin. Li antikris. Sa w konnen, sa w aprann pou korije ke le kreyatè ki kreye yon bagay, ou jwenn fot ladan l? E pa deprave sèlman, ou deprave, ou dezidrate mantal. Lemonn dezidrate mantalman. Lemonn. Paske mwen, m travay, m al Ozetazini, Bondye fè pa m, m travay avèk 7 nasyon diferan e m toujou ap poze kesyon, jan w ap fè a. A tout m poze kesyon, poze kesyon. Sa vle di ke se pa, ou dezidrate mantalman. E lè, anvan pou ta rezidrate w, pou ta an mezi d'aprann nan, li, monchè, pou mwen menm, pèmèt mwen di w sa, kote m chita la a, m ap pale avè nou, mèsi ke nou vin la, nou vin jwenn mwen. M rele sa, m rele vieillard de la forêt. M bay non ti non sa. Enben, pa gen yon sèl espwa m gen. Ki espwa w gen? Twonpèt la m ap tann. Retour de Jésus. Pa gen anyen ankò ki ka fèt. Pou limanite. Pou limanite antyè. Pa gen anyen ankò ki ka fèt. Piske marye, se yon bagay ki vyen de la divinite. Le mot mariage, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Enben bon, si yon moun ka rete Ozetazini, sa fèt yon bann fwa. Poutèt, paske mari a gon bon travay, li gon bon asirans, madanm nan gon bon, len tye lòt pou yo benefisye kòb la. Egzakteman. Ah, sa vle di dola a depase yon moun. Men egzakteman. E m te vle ajoute yon lòt pwen. Antanke yon oktojenè, mwen wè ke ou gon vi ki trè aktiv. Se kijan w koumanse jounen w, pa egzanp? Bon, m kòmanse jounen m dan lapriyè, premyèman. Paske mwen se yon kretyen mistik, m kòmanse priyè m nan lajounen, epi m an dizan ke mèsi Bondye dèske m pase yon bòn nwit, que la journée soit sous ta couverture. Se konsa m kòmanse jounen m, epi m priye kote m kouche a. Lè m leve, m soti, m al salye solèy. Ke koulye a ou menm menm, e aktyèlman, moun nan ta prèske de sipèstisyon. Sa vle di salye solèy. Piske m gen yon zanmi m ki di m, ki pa kwè nan lalin. Sa vle di li pa t lekòl ditou. Wè. Enben, epi m se yon natural, kouman sa di? Natiralis. Natiralis. Se de nati. Ki, etan m isi a la, kisa m bwè kòm bagay? Brevaj, kòm brevaj enpòte, se ekstrè de mal. Apre sa, se fwi sèlman. Se noni, se zoranj si, se jan de bagay sa yo m nouri m. Se sa k fè si w gade w wè m tenm, pawòl mwen yon ti jan fèm. Men sa vle di. Senp nèt. M pa bwè, m pa bwè alkòl, m pa fimen, m pa fè sa. M pa bwè anyen, m pa bwè anyen glase. Bon, dayè, glas se pwazon, m di sa deja nan radyo. Glas se pwazon. Glas se pwazon. Pito yon moun te bwè kleren, tan w bwè glas. Men, tande, Boskito, e m te abòde aspè sa avè w talè a. Popilasyon Mirebalais a, li vin ogmante. Ou te, preyalableman, ou te di, 50% moun k ap viv Mibalè la, pa moun Mibalè natif natal. Non, yo gon lòt filozofi, pa bliye, yo gon lòt antènman, pa bliye, depi popilasyon ogmante, ap gon pakèt lòt bagay k ap vini. Lè m di tout sòt de bagay, e kreyòl n ap pale. W ap jwenn lavi chè a, l ap ogmante, w ap vin jwenn, ap gen delenkans tou. E selon ou menm, yon lòt Mibalè posib? Li posib. Li posib. Rien n'est impossible dans le domaine de la positivité. Ak ki entansyon ou vle refè l e kòman w ap fè l. Pa egzanp, mwen menm, m gen koulye a la a, pèsonèlman pou kont pa m, m ap di sa, m pa t vle di l, m te vle gade le silans, pou m wè si m ta tounen a konbit. Kòman m vle tounen a konbit? Ou gen yon kote ki ka fè kannanna, m ba w yon 50 dola, w achte plan kannanna w. Ou gen yon kote, se malanga l ka fè, m al gade kote a, m ba w yon 50 dola, w achte plan. San w pa bezwen, m pa gen retribisyon. Si w vle, se bannann, men kòb. Se pwason, dlo ap pase lakay ou, m eseye deja. An de fwa, m poko reyisi, men m gen pwojè a. Non, ou ta renmen tounen ak konbit, men sa prèske disparèt la. Se pa prèske li disparèt nèt. Se jounen, se pou vann jounen, epi se pou bay manje, epi moun nan pa ret avè w. La li byen. E gen kouvri zèb tou. Moun nan pran pòz l ap sere zèb, e zèb l ap kouvri. Sis. Men koulye a, agrikilti vann nou pwodui pou tiye zèb la. Li tiye, li esterilize tè a tou. Se sa. Paske le Créateur tient à ce que la nature est verte. Ok. Nan okazyon fèt patwonal Sen Lwi a, si ou ta gon mesaj, dizon pou ta lanse avèk tout moun Mirebalais, ak tout moun Mirebalais ki deyò k pa ka vini, avèk tout moun k ap vin patisipe nan fèt la, ki mesaj ou, ki vibran mesaj, yon mesaj ou? Vibran mesaj la? Mèsi pou kesyon an. Vibran mesaj la, se levanjil d'aujourd'hui. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 16 a 18. Ki sa l di? Priye, priye, priye an tout sikonstans. San sès. Se mesaj sa ou lanse avèk tout moun k ap pral, k ap vin patisipe k ap tande m la. E ki gen pou vin patisipe nan fèt la tou. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 16 a 18. Priye, aksepte la volonte de Dye an tout sikonstans, kèlkeswa sa w rive a. Se Jezi ki di sa, ki te di sa. Aksepte tou. Bon, Bosquito di, pou èt en kretyen, fò w sanwont. Fò w aksepte kèlkeswa kondisyon, paske bonte Bondye pa gen limit. Sa w wè k rive a, se fini. Lanati pa bay chwazi. Se li k chwazi, se sa l vle. E l senp, kòman ou pral anseye sa la, piske li ekri nan Bib la. Tout li nan men tout moun, un temps pour aimer, un temps pour haïr, un temps pour rire, un temps pour pleurer, alò ke nou pa aksepte plere a. Nou vle se ta ri, alò nou pa travay pou sa. Limanite pa travay pou sa. Alò ke nou, sa, n ap chache yon bagay ke nou pa p jwenn, nou pa konn kòman pou nou chèche l. Egal, pou m ta, si m ta retounen ak. Si pou moun ta vini, m di w mwen m achte yon tè, men tè a la. M pa janm ka fè konstriksyon. E mwen menm, se yon akademi m t ap fè, e kisa m te ye, m te pwomèt, se m konseye paske m konn al fè jan de bagay, kon bagay sa yo, kouman sa yo, kouman nou di sa? Konferans sa yo nan Sacré-Cœur avèk klas segonn reto filo, m konn al fè sa. Men m pa al ankò akoz de m vin ret bò isi a, epi enfidelite EDH, ou konprann tout bagay sa yo, se sa k fè m pa kontinye, m konn fè sa. E jan w wè nou vin la a, yo konn vin tou. Ou wè m gen isi a, se pou sa. La, m vin, yo vin, mwen poze kesyon. Men, comme je viens de vous dire, se pa yon bagay ki fasil pou retounen nan sa nou, nan sistèm amoureux, sistèm an amoni, pou nou ta vini. Ok, ou pale de renmen, ou pale de amoni, sa se du bon vieux temps. E nou vin, se du bon vieux temps, men sa ki enpòtan jounen jodi a, ou rete kwè pou sove peyi Dayiti, fòk ta gon yon kanpay edikasyon, paske pa bliye byen, nou gon popilasyon a predominans jèn, 70 pousan ayisyen, jenn gason ak jenn fi, yo an aj de pwokreye, sa vle di moun ki ka fè pitit. E si yo pa gen modèl, si yo pa gen yon bon repè, donk avni peyi Dayiti, li parèt trè enkyetan pou tout moun. Ou kwè l ka pi enkyetan ke jan l ye la a? Si, kòm nou retounen di ankò ke si la bonte de Dye pa t te gen limit, enben nou pa t ap la a. Paske jis koulye a, lòt jou m gen yon timoun ki vin wè m la a, li gen 14 an. Li di m, papa, le mal n'existe pas. M di, kòman sa? Li di, sa k pa bon pou ou a, l bon pou lòt moun. Moun, lè w pèdi yon kòb, yon moun ki pran l, moun ki pran kòb la, li ranje l. Se yon verite, se Women 8, vèsè 28. Gon sòt dekilib nan bagay yo. Egal, men sa timoun 14 an ka di. Il revient à dire que gon posibilite, jiska prezan, le psychique, la spiritualité ap enfliyanse w a tout moman. Kwak mesye, chèf tenèb la di, se 61 fwa pa jou, pa è, 61 fwa pa è, li vizite yon moun e se tan l pa genyen, chèf tenèb la. Se sa k fè Jezi di, priye san sès. Se sa k fè mwen vin avèk sa m sot di talè la. Ok. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 16 a 18. M ap ekri sa deyò a, m ekri deyò a deja. Gon, pandan m ap antre la, gon fraz ki atire atansyon m. E fraz la di, celui qui ne contrôle pas sa pensée ne va pas pouvoir contrôler ses actes. C'est fini. Sa vle di? Se sa. Kisa? Se la pensée qui gouverne. Si ou konnen si ou panse pozitif, tout tan ou panse négativement, négativement, tout ak ou ap négatif, se la pensée qui gouverne. Ou rale, ou atire la négativité lakay ou. E se pwoblèm nan sa ki nan limanite. Se yon sèl bagay ki genyen, se en avoir, vouloir en avoir, vouloir en avoir. E tout moun ki gen filozofi sa yo malere. Men asireman ou pral. Se lanati pa bay chwazi. Non, vouloir, comment on dit? En avoir. Vouloir en avoir. E, ebyen, fraz sa, moun nan pral vin tonbe nan irasyonalite, li pral tonbe nan tout sa k pa bon. Se sa, se sa k rive menm. Se filozofi sa ki dans le monde actuellement. E sa kòmanse depi an 1950. Te gen yon Ameriken ki ekri yon liv, li di timoun yo gen ase potansyalite pou yo dirije tèt yo, yo pa bezwen moun dirije yo, yo pa bezwen moun kòmande yo. Epi, misye milyonè nan 6 mwa, nèg ki te ekri liv la. Men aprè, yo vin poze l kesyon, li di reyèlman li te fè yon erè. Depi an 1950, se konsa Lèzetazini tonbe nan eta li a. Ok. Mirebalais se la w ap viv, e daprè entèvyou sa, jan w pale nan entèvyou a, li parèt ke ou se yon moun ki trè atache avèk peyi w, ou se yon Ayisyen otantik, yon Ayisyen de souche. E Mirebalais, jan nou te di l nan entèvyou a, e se yon vil ki gen yon pase ki trè mouvmante. M ap repoze w kesyon sa. Yon lòt Mibalè posib, yon lòt Ayiti posib? Wi. Wi. Dans le domaine spirituel, l'impossibilité n'existe pas. Si tout moun vle l. Pa egzanp, ou wè m ekri nan poto Mibalè yo, m gen yon bagay ki ekri an wouj, notre cœur sacré de Jésus. Yon P avèk yon X, notre Seigneur Jésus, la paix de notre Seigneur Jésus-Christ, se sa sa vle di. Enben, si tout moun t ap di sa, lè m te fèk ekri l, se yon mesaj m resevwa, m fè 3 zan, yon manchèt, yon moun, m pa vle se yon moun Mibalè, yon revolvè pa tire. Paske m p ap aksepte negativite nan men moun, kèlkeswa moun nan. M di m te jèn jan, mon pwen Louis de Doute ofri m majistra, jij de pè, m di l non, m pa gen edikasyon pou m jije moun sa yo, paske yo pa konn lè yo antò, e yo pa dakò ke yo antò. Sa vle di ke se la m wè m fè yon erè, paske lekriti di, lè w refize fè yon travay, anpi nenpòt lòt moun ki fè l, si l mal fè l, ou reskonsab. Sa vle di chak jou m ap mande Bondye padon dèske m te refize mesye sa yo pou m te mache komin nan, paske se pa konsa sa t ap ye. Li pa t ap konsa paske mwen menm, m se yon moun, pou m ta di, sanwont. M ap, ou vle fè yon bagay, m ap mande w ki rezon w genyen pou se sa ou fè. Men m pa annik kondane w kareman, paske Letènèl di se mwen sèl ki gen dwa jije, paske se mwen sèl ki sè le comment et le pourquoi des choses. Pèsonn pa gen dwa jije. E moun nan pa reskonsab sa l fè a, paske si Bosky te di w lanati pa bay chwazi, enben ou pa gen dwa jije moun nan tou. Se sa. Nan peyi etranje, nan peyi nou rele devlope yo, lè yon moun nan vòlè yon premye fwa, oubyen l fè yon krim yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, yo pran l, yo ba l doktè pou l konsilte ki glann ki devlope la, sa ki fè pent la fè sa, e pa baton yo ba li. Kote gen moun plizoumwen ou ta di sivilize. Men, li posib, kòm vous venez de dire, li posib pou rechanje bagay yo, men. Fòk gon kanpay edikasyon. Wi, definitivman. Men, yon kanpay edikasyon, sa, paske si, sa pran anpil lajan e. Li pa tèlman, non, li pa pran anpil kòb. Li pa pran anpil kòb, non. Le vouloir, vouloir. Nou vle fè sa. M vin isi a la, m netwaye la a. M achte, yo di ke gon ekip brezilyen k ap vin fè yon bagay FEJA. M achte yon liv pòtigè pou 125 dola. M envite entèlektyèl ozanviwon yo pou yo vin la pou bay yon kou entansif, olye pou yo pran pèp yo, men pikwa y a fè entèprèt. Yo pa janm vin. Ou pare espri ou jèn pou patisipe nan kanpay edikasyonèl. Pa sa k fèt. Nòmal, se sa k tiye yo. Se sa k ap tiye limanite, se edike ou pa edike. Ok. Ou fè egzakteman sa ou pa t dwe fè. Ou di egzakteman sa ou pa t dwe di. Ou ap viv dan la negativite. M pa di w m te di pastè yo, pè yo, Ozetazini an 82, se te 82, ou te, swa w te jèn oubyen ou potko la. M di yo, premye bagay nou fè, nou minimize manman nou. Ki dwa w pou yo ta ba yon moun jere yon bagay, pou sa l ap jere a pi enpòtan pase jeran an? Si manman w jere, m di pa gen yon moun ki, pa gen yon espri ki desann nan limanite ki pa pase nan yon fi. Kòman nou fè wè nou siperyè fi? Kote nou pase pou nou jwenn sa a? Men premye pwoblèm nou, la désobéissance. E koulye a menm, menm se pi mal, nou, de 82 à nos jours, bon, se pi mal. Se bokou, bokou pi mal, si gon bagay ki di. Men egal, gen, li posib, sa w di a, gon, men fò w ta pran, fò w ta gen yon bann moun ki pran konsyans ke, pa egzanp, men m di w m achte yon tè pou m fè yon kolèj. A mwens kòb, edike moun reyèlman. Paske mwen, lè yon moun vin pou yon demi èdtan, oubyen yon 15 minit a Boskito, ou jwenn. Si w gen, men si w gen yon plafon pou resevwa. Men si w pa gen nivo, ou p ap ka jwenn anyen. Se byen. M te gen yon Ameriken ki vin la. Misye bon, misye di m yon bann bagay, m pa wè kòman l fè di m yo. Li di m li gen yon linèt nan zye l. Se a ki voye l la. Tout sa l ap di la yo, l ap rapòte Ozetazini, linèt la se yon reseptè e transmetè. Yon pèp ki pa edike, se yon pèp ki kondane pou lage tèt li nan twou. Èske w pataje avi sa? Definitivman. Nan ka Ayiti a, ki ka nou la? Se sa. Ki wout nou pran la? Nou au bord du trou. Au bord du trou. Se yon pakèt bagay sa vle di. Au bord du trou. M te di Ozetazini, an 82, lè pastè, yon pastè di m konsa, sa m panse de la décadence de l'humanité. M di, nou gen 150 mach eskalye pou nou desann, nou desann 25 sèlman deja. Frennen dekadans sa a, li. Sa vle di, pita, pi tris. Se definitivman. Men si, yon fwa pa gen evolisyon, gen devolisyon ki gen. Pa gen evolisyon, enben, devolisyon. Sa vle di, jan Mirbalè te ye dans le temps, jan Ayiti te ye dans le temps, bagay sa se souvni l ap ye. Se souvni l ap ye. Gade yon souvni. Premye moun ki desann Pòtoprens al vann mango, se te Ti Louis Toussaint. Mwen, nèg Leyogàn, li fè yon machin mango, l al vann. Premye fwa sa fèt. M te gran timoun, m te konn sa. Men pandan. Alò ke nou menm, mwen jis koulye a se vin ranmase. Tout zanmi m. Pandan w pale de mango a, e Plato Santral, apre Gwo Mòn, Mirebalais, Sodo, se dezyèm pwodiktè mango fransik. E alò ke moun yo pa menm vle plante li. Mwen, m envite yo, m envite yo. Bon, m bay kòb pou yo ranmase plan men yo. Se sa k fè grenn sa yo la. Rebwazman. Je viens vous dire que le Créateur tient à ce que la nature est verte. Paske gon pye bann, pye bwa k leve. Si wout sa w wè k fèt la, si l gen 3 zan, pa menm 3 zan, si l fè 1 an machin pa pase ladan l, ap gen pye bwa k leve nan mitan anba beton an. Se grav. E an dènye lye, ou fyè dèske ou fyè dèske ou mirbalezyen, ou fyè dèske ou ayisyen? Bon, pratikman, e je ne suis pas, m pa fyè dèske m la avèk yo. Paske yo p ap tande le vrai. Se kòm m ta di w, ou kite manje anndan lakay ou, ou pral veye manje kay vwazinaj. Manje timoun, timoun, tout manje sou tab ou lakay ou, anpi timoun ou ap manje nan vwazinaj. Se pwoblèm ou sa la. Men Letènèl k ap pare, men l voye Jezi vin anseye w, men mwen menm ki se yon refren nan chante a k ap chante, anpi se pou granmèsi m di w m achte yon liv pou 25 dola, 125 dola pou mwen rele les intellectuels du quartier pou m fè lekòl avè yo. Yo pa mete pye. Yo pa mete pye. Men m gen kote ou wè chipay sa yo la, se la m te konn chita avè yo. M konn gen M konn gen moun ki sot Lachapèl, nan zòn sa yo. Yo vin la, 14, 15, yo frete kamyonèt, yo vin la, mesye ozanviwon sa yo pa vini. E yo di yo, nou regrèt, nou, Mosquito, nou regrèt dèske nou vini, nou pa vin ak kaye pou nou pran nòt. M di, men pwochènman, lè nou vini, n a vin ak kaye, m konn gen 12, m konn gen 13, m konn vin la, vin la ap chante, fè manje, fè tout bagay konsa. Mosquito depanse sa m pa genyen pou m ba yo manje, ba yo. Ebyen, li se yon konsta lisid, Mirebalais konnen yon evolisyon nan dènye tan sa yo. E jan nou te di l nan koumansman entèvyou a, e fèt Sen Lwi se nan yon ti kras tan, e yon mesaj inivèsèl ak tout moun, ak tout moun ki ap pral fete avèk Sen Lwi, antanke moun Mirebalais. M di l deja. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 18, 16. Priye nan tout sikonstans san sès. Atann la venue. Se pa la venue du Christ, men la venue du meilleur. Se sèl kote pou pase. Pa gen wout, pa gen okenn wout ankò apre priye. Pa gen okenn wout ankò. Paske mwen gen, mwen an konesans gen yon Koreyen ki gen 15 òfelina. Misye p ap travay pou Bondye. Se pou pwòp li menm. Gon bann moun konsa k ap achte sesi, k ap achte sela, men non. Mwen menm, ou wè m di w m pa menm fon kole. Se pa pou m genyen. Le message universel, c'est prier. Priye san sès. En toutes circonstances. En toutes circonstances. Kèlkeswa sa k rive a, que la volonté de Dieu soit faite. Ou wè, misye kanpe dèyè mikwo l la pou van pase, enben, Bondye konn poukisa sa fèt. Mesye Jean Toussaint Bosquet, Boskito pour les intimes, Haïti Découverte te pase lakay ou avèk anpil plezi e se pa dènye okazyon ke n ap rankontre ansanm avèk ou pou n pale de bèl istwa peyi a, bèl istwa Mirbalè, e nou trè kontan anpil dèske w te dispoze e disponib. Pou nou klotire bagay yo, nou te pale de lagrikilti, nou pa pale ditou de sa, men m vle fè moun ki pral tande a tande Boskito di sou Toussaint Louverture, nou te alimante Karayib la nan viv alimantè. Lafrans, yon tyè de Lafrans te vin nan batiman, vin achte viv alimantè nan men nou. An palan de manyòk, patat, yanm, jan de bagay sa yo. Dlo a toujou, dlo yo toujou la, tè yo toujou la, se konsyans sèlman nou ki, Men tout sa w ap pale a la, se yon lwenten souveni. Bagay sa se souveni. Wi, men sa k te konn fèt, se tè a k ap pase. Pise men tè yo, men dlo yo, tout la toujou. Se yon konsyantizasyon k manke. Ok, mèsi. Mèsi anpil. E a byento.